byenveni sou chanèl La Mise Or an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a m ap montre nou kijan mwen fè soup joumou mwen. Premye janvye a deja rive sou nou, so li lè pou nou prepare pou soup la. So pou nou kòmanse, n ap bezwen 3 branch seleri, n ap bezwen 4 kawòt, 2 bannann, avè sa mwen gen 3 ti pòmdetè, n ap bezwen on tèt chou, n ap bezwen 3 gwo kiyè epis, n ap bezwen on sitwon, e mwen gen on ti pèsi avèk ten mwen mare ansanm, epi tou mwen te pran fèy ki nan seleri a, mwen mare l nan sa tou, e pa anpil, kèk 3 grenn branch mwen pran, mwen mare l, epi tou mwen gen on piman mwen pike avèk jiwòf. Mwen gen on piman pike, si w pa manje manje pike, just make sure ou pa fè tou nan piman pou manje w pa pike. N ap bezwen pat tomat, n ap bezwen dlo zoranj si, si nou pa gen dlo zoranj si a, nou ka itilize dlo sitwon an. Mwen gen on pake sazon, si nou pa gen sazon, pa gen pwoblèm. E mwen gen on gode edmi makawoni. Si nou pa gen makawoni sa, nou ka itilize spaghetti oswa vèmisèl. Spaghetti ak vèmisèl menm bagay. So, nou ka itilize si nou pa gen makawoni. Mwen gen tomat. Tomat mwen an te friz. Sa se 2 tomat ki te nan frizè a. Epi tou, n ap bezwen vyann bèf. Mwen just koupe yo gwosè mwen renmen an. So, gwosè ou renmen, ou koupe l konsa. Epi tou, mwen gen joumou. Mwen te achte joumou an, sa gen yon bon 2 semèn. Mwen te achte 2, mwen itilize enpe, kounye a pou l pa t gaspiye, mwen te just koupe l, an apre mwen mete l nan frizè a, kounye a mwen ka itilize l. Epi tou, n ap bezwen dlo, n ap bezwen yon ti pwav avè sèl. Jan m toujou konn di nou an, si nou itilize magi, nou ka itilize magi pou nou fè resèt la. Epi tou, n ap bezwen on ti lwil. Mwen konnen sa yo se anpil bagay, men m ap mete, m ap fè foto sa m ap mete pou nou ka fè foto l nan fen videyo a pou nou ka wè tout engredyan nou bezwen yo. Apre sa, ann kòmanse ti videyo sa. Ok, mwen deja kòmanse kale viv yo a tout vejetab yo. So pou kawòt la, m just pran sa, si w pa gen sa, ou ka pran, ou ka kale l avèk on kouto. M just retire po sou kawòt la. Mwen renmen itilize sa paske li fè travay la pi vit epi pi fasil pou mwen tou. Kounye a, n ap annik pran kouto nou. N ap koupe tèt avèk pwent kawòt la. Kounye a, n ap koupe l gwosè nou vle. Si nou vle, nou ka koupe l dwat, but mwen renmen koupe l fason sa. Mwen wè li pi bèl. Men nou ka fè sa nou vle fè, ok? Kounye a, m ap pran pòmdetè. M ap kale pòmdetè a. Jan m di nou an, mwen te kòmanse fè enpe pou videyo a pa t twò long. So m gon veso la, mwen mete dlo ladan. Lè m fin kale yo, pou mwen ka mete yo nan dlo, pou mwen ka lave vejetab yo byen lave. Epi tou, anvan m te kòmanse kale yo a, m te lave yo, n apre lè w fin koupe l, ou pral lave ankò, ok? Pòmdetè a, m annik renmen fè l fè de bò pou l pa kraze. Apre sa, seleri a, koupe gwo pwent dèyè sa. An apre, menm jan kawòt la, mwen renmen koupe l menm jan. Sa k fè mwen renmen koupe l konsa, sa just pou yo pa kraze. Menm jan bout pwent sa, menm jan. Sa k gen fèy la, mwen p ap jete l, m ap annik lage l lè m ap fè soup la, nan soup la, ok? Pou l ka fè soup la gen bon sant. Kounye a tou, avèk chou a tou. Chou a pa konplike. Mwen renmen retire premye po a ki sou li a. Jete l. Retire lòt la tou. Sa Sa genlè pa vle ale li menm. Ok. Kounye a, m fè l fè yon lòt bout. W ap retire kè chou a. Ok, konsa. W ap retire sa tou. Atansyon dwèt nou pou nou pa blese. Lè m ap fè soup, mwen toujou itilize anpil bagay. Mari m toujou di, mezanmi, poukisa w fè chodyè soup sa? Mari m pa abitye a soup li menm, e mwen menm ki fè l konn soup. Mari m se afriken, ok? Kounye a, w ap just pran chou a, ou just koupe l. Jan m konn di nou an, gwosè nou vle. Sa gwo, m ap fè sa fè de bò li menm. Mwen menm sa m pi renmen nan soup, se chou mwen pi renmen nan soup la mwen menm. Mari m se, li di se bannann nan li renmen. But mwen menm se chou. Ok, konsa. Jan m di nou, gwosè nou vle, nou koupe l. Kounye a bannann nan, pou nou koupe bannann nan tou. Kounye a n ap pran yon ti kito, yon ti kouto. N ap just trase l. An apre, just pous nou, just pouse po a. Gen de lè, li konn rèd. Po a konn ap fè yon ti enteresan. But montre l ou pi enteresan pase l. Fò m fè nou griyen dan nou. Ok, kounye a ou just retire ti sa ki rete dèyè yo. N apre menm jan, koupe bannann nan nan stil nou renmen koupe bannann nan. Konsa. Ok. Kounye a, m pral lave sa yo, an apre m ap retounen, m ap montre nou kijan mwen lave vyann nan. Ok, kounye a li lè pou nou lave vyann nan. Nou just ap pran sitwon, mete vyann nan nan yon ti kivèt. Pije sitwon an sou vant vyann nan. Sonje si nou pa gen ji zoranj si a pou nou konsève ji sitwon an, ok? Ou just pran vyann nan pou lave l ak sitwon. Ok, konsa. Si nou poko, silvouplè, al follow m sou Instagram, avè al tcheke paj Facebook mwen an. Paj Facebook la rele La Miss O. Epi tou, vin snap avè m sou Snapchat. Epi pa bliye al tcheke Twitter m nan. Epi tou, si w konn pale anglè, pa bliye al tcheke lòt chanèl mwen fè resèt an anglè a. Silvouplè. M ap kite tout link yo anba videyo sa, just gade anba videyo a, n ap wè kote link yo ye. Si se premye fwa ou vini sou chanèl sa, silvouplè, pa bliye abone, epi tou mèsi paske w gade videyo yo. Ok, byenveni anpi. Kounye a, w ap pran yon ti dlo cho, w ap vide sou li. An apre, w ap rense l, men mwen menm kite l fè yon ti poze pou 2, 3 minit. An apre, n ap rense l, kounye a n ap kòmanse fè soup la. Pou nou kòmanse, n ap ouvè fou nou sou medium, medium high. N ap pran epis nou. Si nou pa ap itilize fou, si se recho nou itilize, n ap limen dife nou, fè dife nou. Kounye a n ap pran epis la, brase l byen brase nan vyann nan. Ok. Sa fè mwen renmen mete anpil epis lè m ap fè soup paske l ap gen anpil likid. Kounye a m ap pran yon pake sazon. Jan m di nou an, si nou pa gen sazon, nou pa bezwen enkyete tèt nou. Sazon se pou l ba vyann nan bèl koulè. Ok, melanje tout bagay ansanm. Kounye a, m ap pran yon ti ji zoranj si. Boutèy sa prèske fini, m just tou itilize tout. Melanje tout bagay. Jan m di nou, si nou itilize Maggi, se kounye a, si nou vle mete l, nou ka mete l kounye a. Pou l melanje avèk tout bagay yo. Epi tou, m ap mete tomat la. M ap mete piman. E tou, m ap mete ten avèk pèsi a. E m ap mete yon ti pat tomat. 2 ti kiyè pat tomat. Bwase tout bagay ansanm. Kounye a, m ap mete yon ti dlo, like, 2 gode dlo pou vyann nan ka kwit. Epi tou, pa bliye mete sèl. Kantite sèl ou mete, just, oh mezanmi, bagay yo ap tonbe. Goute pou w ka konnen valè sèl ou mete, paske gen de moun ki manje anpil sèl, gen de moun ki pa manje anpil sèl, ok? So goute, toujou goute manje w pou w ka konnen ki valè sèl ou bezwen. Men toujou kòmanse a pi piti. Kounye a nou pral kouvri sa, kite vyann nan fin kwit. Distans n ap fè sa, mwen renmen pran joumou an, mete yon ti dlo pou m ka kite l bouyi. Mwen renmen kite joumou m bouyi e mwen renmen separe joumou an avèk vyann nan paske mwen renmen itilize dlo joumou an bouyi a pou m ka blende joumou an, ok. So n ap kite vyann nan fè yon ti kwit maybe pou 30 minit, an apre pou nou kòmanse fè soup la. Vyann mwen fin kwit, kounye a mwen te blende, mwen blende joumou an. Kounye a m ap just vide joumou an nan vyann nan. Pa bliye pou nou rense, pou nou rense blender a. M ap pase yon ti dlo nan blender mwen. Eskize m. So, m ap mete 2, 3 gode dlo. Ok, an total mwen mete 7 gode dlo. Kounye a, n ap mete chou a avèk tout lòt viv yo. Jan m di nou an, mwen mete anpil chou paske mwen renmen chou anpil. Bat lè n ap mete chou a pou nou ka retire bout ki kole ansanm yo. Pa bliye lave tout bagay. Mwen menm soup joumou se yon bagay mwen renmen anpil. Mwen pa bezwen l premye janvye pou m fè soup joumou lakay mwen, mwen menm. M toujou ap fè soup joumou paske mwen renmen l anpil. Men pwoblèm mwen se lè m ap fè l, mwen fè twòp, jan m di nou an, lè videyo a t ap kòmanse a. Ok. Kounye a, n ap kite tout bagay bouyi ansanm. Epi tou, n ap goute l. Si nou wè li manke dlo, nou ka mete yon ti dlo ladan tou piti. M ap kite pa m nan bouyi anvan, anvan m mete maybe 2 gode dlo ankò. Paske m bezwen gen anpil soup. Annapre, nou goute l. Si l pa gen sèl, nou mete sèl. E si nou vle mete yon magi, nou mete magi. Si nou vle mete piman, mwen m ap tou lage piman pa m nan. Annapre goute, si nou wè l gen manke yon ti asid, n ap mete asid e ji sitwon an ladan ankò. Kounye a, n ap just kite l kwit pou tout bagay ka kwit ansanm. Ok? Ok, jan nou wè l la, soup la fin fèt. E mwen te bliye di nou, lè m te fenk mete viv yo, apre 5 minit, mwen te mete makawoni an ladan tou. E ou ka wè, bannann nan kwit, tout bagay kwit. Epi mwen te etire piman pike a, pou soup mwen an pa pike, men si w renmen piman, ou ka kite l, oswa ou ka kraze l nan asyèt pa w. Apre sa, mwen te bliye moutre nou, ou konnen lè m te mete joumou an, li te deja friz, men m ap mete yon foto nan fen videyo sa pou nou ka wè kijan joumou an te ye anvan mwen te friz li. Apre sa, sa se fen videyo a. M ap fè yon ti goute l. Mwen goute l deja wi. Men m ap goute l pou nou ka wè. Li gen bon sèl, bon asid, tout bagay anfòm. Epi tou, pa bliye pataje videyo a avèk tout moun nou konnen. Si se premye fwa nou gade videyo m, silvouplè pa bliye abone a chanèl la. Epi tou, si nou renmen videyo sa, ba l yon pous up, kite yon comment anba pou mwen, pou nou ka di m sa nou panse. Si se konsa nou konn fè soup joumou nou. Epi pa bliye tout moun fè manje nan fason yo te aprann, ok? Apre sa, sa se fen videyo a, jan m di nou an. Mèsi anpil, anpil, anpil. Epi tou, I love you guys for watching. Bòn fèt janvye, epi bòn fèt peyi nou. Bye bye.